rekonèt ou. Mwen, m rekonèt ou, chak jou m priye nou nan Bib la, wi. Nan peyi Jezi ou soti a, chak jou m priye nou, mwen menm. Sa w di m la a? Chak jou m wè non nou nan Bib la, wi. Ki jan w rele w menm, Mari Madlèn? Ebyen, se sa k fè Bondye, mwen se Dafou, m di w sa deja. Dafou. Non mwen se Dafou. Non, m panse ti jwèt non ki Dafou, men bon non e Mari Madlèn. Bon, ou ka rele m jan w vle, oke? Ban m non w vle. Paske franchman m ka di w depi m ap pale ansanm avèk ou la, m gentan santi e nan bwa w mwen ye, oke? Ou ka ban m non ki fè w plezi. Ah, madam. Ou ka ban m non k fè w plezi, Mari Madlèn, Ti Jezi, ban m non k fè w plezi. Franchman. Non men madam, kote w chita la, li la pa yon kote ki twò bon. Poukisa e la w chita? Men ki sa k pase? Non, ou konnen peyi a pyeje, donk, ou sot nan yon peyi, nan yon paradi konsa, donk, nenpòt ti bagay pa vin rive w bò lari a la. Non, men se tou pre a m rete. Gwo gwo kay sa w ap gade anba la, se la m rete. E tou pre la w rete? Men wi, se la m rete. Ok, men machin mwen pake nan anba nan remiz lan. Ok, ok, ok. Ok, m jis ap fè yon ti mache la, epi m vin fè yon ti pwomne, ok? Fè yon ti chita la. Men se pa pwoblèm. Dakò, madam. Konprann? Ok. E ou menm, ou nan wout ou la? Ya, ya, mwen m nan wout la. M nan peyi a. M son nèg k ap mache mwen menm. Ou konprann? Ok, ok. M son nèg k ap mache. M konprann. Ebyen, ou ka fè m kado kontak ou pou nou toujou pale? Oh! Peyi Jezi! Peyi Jezi w ap pale. Men madam, fèk ou kontak mwen pou fè kisa? Pou nou toujou pale, pou nou. Hein? Non. Ou wè pou mwen, ou te gen nimewo m deja, e ou poko wè. Ou potko janm wè. E kounye a w mete l, kounye a w mete l, nou pral pale. Isa ou di. Ok, kounye a w mete l. USA an grand lèt m konn wè a. Wi, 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 isa. Ok, kounye a lè w mete l, nou pral pale plis de sa e m ka fè w bèl ti sipriz tou, ou konprann? M ka fè w bèl ti sipriz, Moun ki sot nan peyi Biden pral fè vye mwen menm sipriz. Men se yon jou pou sa. Ou pa janm konnen ki bò dlo pase li antre nan bwa joumou. M ka, ou ka konn tande granmoun ou ap di sa, pa vre? Ok? Men ou ka twouve se yon bagay ki osi bizar ke ou pa ka konprann lè y ap di kote dlo pase l antre nan bwa joumou. Madam, e mwen k pou di pawòl sa yo. Ou pa bezwen di anyen ou menm. Peyi Jezi ou gentan soti a gentan pale pou ou. Ok madam. Ay, t'inquiète, t'inquiète. E kounya la ou menm w ap kontinye chita paske mwen m poze m la. Fò m fè yon ti desann, kòm mwen deja gen nimewo ou, ou konprann? Sa vle di, n ap pale? Pa gen pwoblèm. M ka rele w nenpòt lè m vle. Mwen, bon, si gon lòt bagay ou ka ajoute sou lè a pou rele m, ajoute l. Ou konprann? Pa gon lè w p ap jwenn mwen mwen menm. Ok, ok. Pa gon lè w p ap jwenn mwen. Ou menm w ap viv ak kiyès? Mwen menm, m ap viv pou kò m. Ou konprann? M ap viv pou kò m. Mwen menm se yon jèn etidyan isit. E viv m ap viv mwen menm. Ou konprann? So, si m pa t ap viv pou kò m, ou t ap wè m la? Ok, ok, ok. E, ban m di w, m mache ansanm avèk bous mwen la tankou talè a la m wè w sot di m ke bò isit la gen anpil vòlè. E paske w konn zòn nan. Wi, zòn nan pa twò bon. Alò, m panse w konn abitye pase nan zòn nan. Ou konnen m fè anpil tan lòt bò e m poko gen anpil tan depi mwen antre isit. Sa vle di m te nik mache ansanm avèk bous mwen konsa ki gen pyès mwen ladan li, men ki pa gen kòb ladan l. Ou konprann? Ki pa gen kòb ladan l. Alò, mwen gen nimewo telefòn ou. M panse nou ka rewè ankò, e lè sa a tout sa m genyen pou ou, tout sipriz ke m vle fè w yo, e m ap fè w yo. Paske franchman m ka di w, m nik wè w sèlman, se waw, se waw. Ou pale de kòb wi. Mwen gen nimewo w, ou di mwen ka kontakte w a nenpòt kèl è, m ap ka rele w, ekri w, epitou pou m di w men kote nou ka kontre, pou m te ka pote tout sa m gen pou m pote pou ou, ok? Dakò. M swete nou rewè ankò, Ti Djakèt, epi pou nou repale ankò. Dakò, madam. Dakò? Dakò. M ka manyen w? Dakò, babay. Dakò, bye. Ay. Bye. Orevwa. Men fanm ki sou koze. On pakèt lòt vye enpav ap plede plen tèt mwen, Claude m renmen w, Claude m renmen w, Claude m renmen w. Ou pa tande sa, ou pa tande premye mo a? Premye mo a sot pi sa. Dezyèm mo a, m rankontre avè w ankò pou m simen biyè sou fanm k ap bay. Kounya la, ti fanm sa, kèt. Ou ka wè manti l ap ban mwen. Paske m pa ka kwè mwen menm ki ta jwenn chans sa. Tonbe sou yon moun ki sot nan peyi Bondye, peyi Bondye ap viv menm, peyi ou ka wè Jezi, ou di sa k gen la patnè m. En, en, en. M pa kwè e mwen. Kounya la, pou fanm mwen gen lakay la li menm, Oh, li panse l renmen m vre. Li genlè panse m pa t tande tout sa l t ap di dèyè pòt la. Hein? Fè espre m pa ale. M rete dèyè pòt la, m ap tande. Oh, si vye mwen menm, ti bout yonyon tankou m, si e mwen li te ka pran. Èske m pral gen, m pral met, m pral met ti sanm anndan vant li ki bò m ap jwenn li? On moun mwen pran, met lakay mwen ki vin a, ki vin a, e vye dra k mare rad li, li pa menm gon malèt pou l te mete l non. Kounye a l panse l ka met konplo ansanm avèk moun ki pou vin debalize m nan kay la. Ebyen Joranne, ou p ap janm wè m nan kay sa depi, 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 depi jodi. Ou p ap janm wè m. Ou p ap janm wè m. Ou sèlman gen pou wè yon lè lapolis vin mete w deyò nan kay la paske m ap vann misyon w pa konnen. E ou p ap janm wè m. E tande w a tande m. Tande w a tande m. E m pa janm bezwen kontwol anfas, kontwol ankò mwen menm. Yè lavi. Antouka banm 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 chache. Pase fòm fòm chache Kimi wi. Pase Kimi di li bezwen m ijan nan moman la. Fòm chèche l. Kimi. Mwen la. La m la. E, a pa janm chanje djakèt sa silvouplè. E kòm te pou te chanje. Ou wè djakèt sa, se yon djakèt manman m mouri nan jodi, nan yè manman m te fè m kado djakèt sa. Se pou sa m tou tolere djakèt sa. Men m wè Kimi, yon sèl kote ou toujou ban m randevou. Sa k pase? Kòm m toujou di w, ou bèl wi cheri. Kòm ou toujou di, kòm ou toujou wè. Wi, m toujou wè sa. Se vrè. Ok. Eskize. La, m panse ke m santi m alèz la. Ok. La gen bon frechè vrèman. Ay, Kimi, m ap tande w. Sa k pase? M santi m raz antanke yon fanm pou m ap pede drive santiman m konsa ke ou pran, ou pran a la lejè. M ap pede di m renmen w tou sa. M santi m raz pou sa, ok. M ap jis bay tout bagay vag. Men bliye sa, ok. Non, men lè w di w santi w raz pou w ap drive santiman w, poukisa? Kisa w vle di? Sa k fè manzè t ap ban m pawòl konsa? Pral jwenn avè m. M ap drive santiman yon moun ki pa konprann sa. Men Kimi, ou pa oblije tris dèske mwen menm m pa nan pozisyon pou m konprann ke w renmen m. Paske m pa ka fè anyen san kè m pa dezire. Ou wè imedyatman ou di ou santi w raz antanke fi w ap drive santiman w anfas on nèg ke w renmen, ou touche konsyans mwen. Ou fè m santi m mal, ou fè m santi m nan pozisyon ke m pa ta dwe mete w ladan l. Kimi, m ka poze w yon kesyon? E imedyatman mwen ansanm avè w, kisa k ap genyen? Kòman w ap santi w lè sa a? W ap plis alèz? W ap plis mye? Kòman pou pa ta santi m m ap pi alèz m pi byen a yon moun ke m renmen e ki nan vi m? Kimi, wi, ou di a yon moun ke w renmen, men èske ou konn moun sa a renmen w? Avèk le tan. Kimi, m renmen w osi. Men la sèl choz, m toujou pran le swen pou m ap konprann èske m dwe fè sa m anvi fè a. Paske chak fwa m anvi di w wi, m ap asepte mwen ansanm avè w. Paske m gen yon santiman ki apwoche de ou tou. Men m toujou jwenn yon anbara ki bare m. M toujou jwenn yon sansibilite ki di, non Claude, pa fè sa. Poukisa w ap renmen avèk Kimi? Donk, mwen wè soufrans de ou dabò. Paske lanmou mwen ansanm avè w, li kapab pote anpil soufrans anvan nou resi rejwi. Donk, èske w kapab kenbe? Èske w kapab simonte nan moman sa yo? Simonte kisa? Non, men, relasyon se sa. Gen de zeprèv ki kapab rive, ki si mal. Yo p ap dous, y ap amè. Èske w ap kapab simonte avèk yo? Wi. Mwen prè. Mwen kwè se dènye desizyon pou m pran jodi a. e dènye desizyon an, petèt alavni li kapab nan avantaj mwen, men pou kounye a li pa nan avantaj mwen. Men m pran l paske m vle ke ou erez, Kimi. M vle ke ou kapab etidye pi byen, Kimi. M vle ke ou aprann de mwen, Kimi. Depi kounye a laminit menm, m kapab di wi, Kimi. Nou kapab jere yon relasyon. Nou kapab asepte yon vi. Men sof ke asepte avè m avèk eprèv yo. Asepte avè m avèk tout moman difisil ki pral rive ladan yo a. Paske kalite yon fanm. Silans pou mwen ok. Poze w. Sa va la? M jis santi m kontan. Pase jodi a se premye jou m santi m alèz konsa, m santi m byen franchman. Lè m gen 18 an, se premye fwa nan vi m m santi m byen konsa. Waw, m panse ke m pran tan pou te konsa, Kim. M pran tan pou m te rann mo sa sot nan bouch mwen. Men dezole. Ok, m pa ka rete la. M ale. M kontan wè w. Dakò, mwen menm tou. Ok. M chita la, m ap tann ou. Bizou cheri. Bon. M pran tan pou m te rann li erez konsa. Pou Kimi di m li gen 18 an, men se apati de kounya li santi li kòmanse ap viv premye jou li. Waw! Antouka, si l fèt pou mwen, m panse ke depi jodi a, Kimi se fanm chans mwen. Donk, m merite repanse bagay yo. Paske tout nèg konn ap ban m konsèy pou manman vèmin sa t lakay la vre, m pa t janm ka konprann. M merite konprann sa. Antouka, gade erè m fè mesye. Tèlman m gentan fou, m gentan santi m renmen l anpil menm. M kite l al pou kò li menm. Antouka, banm kouri dèyè l, petèt m a jwenn li pi devan.